a Loudjina, yo voye w lekòl. Tale. Ki kaka sa? Ou konnen? Kote m konnen? On labouyi tomat, ou konnen? Fèmen bouch ou, dayè, fèmen bouch ou, m pa pale avè w, m ap pale a Loudjina k leve nan de pla menm. Se Bèl Jan, mwen gen 13 an, m ap fè uityèm ane, m ap viv a manman m, papa m, frè m, sè m. Kidonk, m ap viv an fanmi. Ok, w ap viv an fanmi. Se yon jou pandan m ap pase sou rezo a, epi m wè Yzanne anonse yon casting. Ok. Mwen te arive al patisipe nan casting nan, lè yo bay rezilta se mwen ki loreya casting nan. Ok. Epi yon jou manadjè m Ti Meme, epi li rele m pou m vin nan tounaj, epi l pase m tout tès, tès sa, m pi bon ladan l. Ok. Epi, pandan l pase m tès la, premye videyo m te fè se a Ti Bòb. Ti Bòb, ok. Ti Bòb tafyatè, ok. Epi yo t ap chache non pou yo ban mwen, epi Ti Bòb te tou rele m Fenelita. M ap jwe wòl la, m santi m alèz. M santi m nan po m. E m te trè kontan. Premye videyo m fè, tout telefòn m al gade l. Ok. Plizyè moun ap wè m nan lari k ap di m piga m gate. Yo di w piga w vin fi pou tout bon. Wi. Ok. Fanatik yo pa bezwen kwè m ap masisi paske mwen menm se yon wòl yo ban m jwe. Ok. Mwen mete m nan po m pou m jwe wòl la pou m fè kè moun rezo sosyo yo kontan. Manman m konsa poukisa e wòl sa yo kite m jwe. Ok. O m ka tou gate pou m pa masisi. Paran m te di konsa se yon wòl l ap jwe. Depi moun nan kwè nan tèt li, li p ap janm sa. Ok. Epi e jou sa, paran, e manman m ak papa m rele m, yo mete m chita. Ok. Epi yo fè m ba yo gad videyo a. Epi yon mari mwen ki konn entènèt tou, mari mwen se yon kretyen. Kidonk, si mari mwen te konnen m t ap masisi, li t ap di piga m al nan sinema. Ok. Ya, m jwe l, se paske lè w gen manadjè, lè l di w, lè l ba w fè yon bagay, fòk ou fè l, ou pa ka fè replik avè l. Akoz m leve avèk medam yo tou, m vin santi m wòl la nan po m. Ok. Met tout mwen menm ladan l. Vwala, se sa m t ap di w talè a. Lefè ke ou vin leve ansanm avèk yo, gen de abitid fi ou vin genyen, kòmsi menm si w ap jwe l, ou vin pa santi li deranje w, menm si w se gason. Donk se te sa talè a. Ok, Fenelita, jodi an a 13 an, ou kòmanse mete lajwa nan kè yon pakèt moun.